Sa mwen avè w. Sa se renmen bare kafou vye chofè taksi sa yo. Se vre? Yes. Yes. Kidnapping. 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 Yo gentan ale wi mesye. Ki sa yo gentan fè la? Mesye, madanm, se madanm nan pa pwoche tèt li li mouri wi. Yo, desann vit yo mesye. Hein? Se madanm. Kote yo gentan fè la? Gad po bal atè a mesye. Non, fi a kouche atè a. Kote yo? Non monchè, on ti machin nwa l te ye. Machin nan pase wi. Ti machin nan gentan ale. Gad po bal. Gad on kaka mesye. Mwen resi wè bagay sa depi m ap mache nan lari. Bon, si w pa di m sa m pa wè sa non. Men yo, men yo, men yo, men yo la wi. Kaka, men yo la wi. Tony, pa avanse, pa avanse, Tony. Pa avanse, Tony. Pa avanse, Tony, pa avanse, Tony. Kaka mesye, men nèg yo nan machin nan wi. Tounen, tounen, tounen. Kaka, tande, gade machin. Men nèg yo wi men. M pa wè ti nèg yo la non men. Sa vle di pa gen moun ki ka sinyale yo. Tony. Kaka mesye. Men yo vire desann wi. Kaka mesye. Nèg yo vire desann. E pa yo devan la nan ti a wi. Kidnapin wi, kidnapin wi, men nèg yo fèk vire desann la wi men. Nèg yo tire sou fi a kareman wi mesye. Oh, nèg yo tire sou fi a kareman wi. Kyèt mesye. Kontwole wi paske ou konnen ou pa genlè gentan wè machin ou an. Èske nèg ap pran moun kanmenm mesye? Kontwole wi. Yo chofè ale non men, ale non men. Nèg la pran moun kanmenm. Nèg la. Gade kaka, gade nèg.